Nou salye tout moun ki konekte sou chanèl sa a. N ap di w bonjou oubyen bonswa, depandamman ki kote w ap tande nou e a ki lè w ap tande nou. N ap di w ou konekte sou chanèl pa w la ki pote pou ou emisyon pa w la ki Soyez le maître de vous-même. Non pa m se Woodly Bien-Aimé. Jodi an se 29 desanm 2025. E nou pote pou w ankò yon nouvèl emisyon sur votre channel Soyez le maître de vous-même. E tout moun ki tande chanèl sa, yo konnen ki sa l pote. E moun ki tande l pou la premyè fwa, non emisyon an gentan di w egzakteman ke emisyon sa, se emisyon ke w gen enterè ladan l. E jis avan nou antre nan emisyon ke nou pote pou ou jodi an, n ap pran yon tan pou n salye kèlke moun ki toujou sipòte nou, e kèlke zanmi, frè e fanmi. N ap salye yo, nou salye w Jean Waltès Bien-Aimé, nou salye w frè m. Mackenson Sévère, salitasyon pou ou. Kenel Guerrier, nou salye w. Romain, nou salye w. L'Excédent de mes yeux, salitasyon pou ou. Nou salye w Delna Edmond. Bernard Eustache, nou salye w avèk fanmi w ki toujou tande tan yo, avèk tout hewo Akayè yo, nou salye nou mesye pou kouraj nou, pou batay ke n ap mennen e avèk solidarite ki gen nan komin nan. Nou salye nou mesye. Nou salye tout lòt komin k ap goumen jiskaprezan pou kenbe libète yo. E nou di, se pa yon bagay ki fasil paske pou jwenn libète, sa mande anpil batay. E se pa yon kado li ye. Libète pa yon kado, se yon bagay ou dwe travay pou li. E lè w fin gen, nou sipoze konn enpòtans li. E se sa k fè m gen enpresyon ke nou menm Ayisyen, nou pa vrèman konnen enpòtans libète ke nou yo te kite pou nou. Paske nou pa t goumen pou li, se tande nou tande l nan istwa. E sa vin fè ke nou pa konn enpòtans li, nou pa konn kòman pou nou jere l. Se sa k fè yo vire nou, yo tounen nou, yo toujou retounen nou nan menm bagay la ki se nan esklavaj. E nou di chanèl sa, se yon chanèl ki la pou l pale w de la libète a tous les niveaux, de la liberté nan nivo politik, relijye, ekonomik, e sosyal, eksetera, edikatif. Donk, de tout fason, nan mond n ap viv la la, nou konnen nou pran nan anpil pyèj. E nou te fè yon emisyon sou sa, sou diferan tip de pyèj ke nou pran. Depi nan pi gwo pyèj ke nou pran, nou te di se lekòl. Paske lekòl la se yon sòt de scam li ye, se yon bagay yo met nan lespri w depi w al lekòl, ou etidye e finalman w ap reyisi. E nou wè ke li pa fòseman vrè. Nou toujou di sa, nou pa kont lekòl nan li menm, men nou kont travay, jan fason yo fè travay la nan lespri nou. E se pou sa emisyon sa la. Emisyon sa la pou l pale w de verite ke moun pa anvi tande, moun pa vle tande, e pyès lòt moun pa janm oze di. Paske nan mond n ap viv lan, n ap viv nan yon mond kote ke yo pote pou nou plis distraksyon ke bòn enfòmasyon oubyen edikasyon. Paske yo konnen kòman sèvo nou fonksyone. E lòm renmen distraksyon. Sèvo nou renmen distraksyon. Li pa renmen refleksyon. Se sa k fè nou te di nan yon emisyon, nou te di ke le monde est dirigé par des manipulateurs et par des penseurs. Se manipilatè yo panse anpil pou yo ka kontwole mond lan. E se sa k fè yo kapab dirije nou. E answit, yo kenbe nou nan yon atmosfè de distraksyon pou nou pa reflechi, pou nou pa panse. E nou te di sa yon fwa, ke Ayisyen entèlijan anpil, nou ekstrèmeman entèlijan. Men, Robert Greene di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Lè w entèlijan, sa pa vle di ke ou pa stupid pou otan, paske li di la stupidité, c'est pas l'absence de l'intelligence, mais c'est l'absence de la pensée. Lè w entèlijan, ou pa panse, ou pa reflechi, ebyen, w ap fè des actions stupides, e finalman, w ap vin mennen yon vi stupid. Sa di nou ekstrèmeman entèlijan, men nou manke panse. Se sa k fè n ap gade tout sa ki poste sou sosyo medya yo, se bagay distraksyon. Li ekstrèmeman difisil lè w poste yon bagay serye pou moun swiv ou, pou yo tande w. Se sa k fè nou felisite tout moun ki chwazi pou yo tande nou. E nou felisite w e nou apresye kouraj ou e diferans ke w fè pami tout lòt moun ki kwè nan distraksyon. Donk, emisyon jodi an, nou pral pote yon verite pou ou. Kòm nou te di w, se pa yon verite tout moun vle tande, paske gon moun ki di yon bagay, m kwè se Machiavel ki di l, li di, il vaut mieux souffrir une vérité qui libère plutôt que vivre un mensonge qui vous enchaîne. Verite a se pa bagay moun vle tande, paske se yon bagay k ap libere w, men mansonj lan li anchene w. Tout moun kanpe sou manti. Tout moun renmen tande manti, yo pa renmen tande verite, paske verite a li deranjant. E se sa nou fè nan emisyon sa, e sa fè nou, e pa tout moun ki ap gen enterè nan nou, paske sa n ap di e pa tout bagay, e pa bagay tout moun vle tande oubyen anvi tande. Nan emisyon jodi a, nou pral pale w ke gon nouvèl ane k ap vini. Nou menm antanke Ayisyen, nou gon angajman ke chak grenn Ayisyen ta dwe pran. Lè nou di w chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyen endistenkteman, ou te gon chwa, on gwo chwa ke w ta dwe fè, on gwo desizyon ke w ta dwe pran ane sa. Si w vrèman renmen Ayiti, si w vrèman se yon moun ki ta vle Ayiti chanje, nou chak nou gon desizyon pou nou pran. Se pa desizyon pou n al vote, paske se pa sa k pral chanje peyi a. Yon moun pa ka chanje peyi a. 9 moun pa ka chanje peyi a. Men se nou menm Ayisyen ki pou chanje. Sa vle di gon desizyon pou nou pran ane sa a ki pral vini an. E m kwè depi nou pran desizyon sa a, lemond ap sezi wè kisa nou menm Ayisyen, lè nou antann nou, lè nou travay ansanm, kisa nou ka fè. N ap di w rete branche toutalè, n ap tounen avèk emisyon pa w la, Soyez le maître de vous-même. Se nou menm Ayisyen nou vle mèt tèt nou. Nou pa vle dirije pa etranje, pa kikonk. Paske nou gen libète, nou te goumen pou libète nou, nou sipoze jere libète nou. Rete branche, n ap tounen toutalè avèk emisyon pa w la, Soyez le maître de vous-même, avec votre ami, frère Woodly Bien-Aimé. Rete branche, n ap tounen toutalè. We live in a world where people are more concerned than ever about their safety and security. If you do not have the right security solution in place, then you're potentially exposed to threats that could be devastating. The ability to monitor your property 24/7 from anywhere, right on your cell phone, is priceless. And that is where we come in. At Tech-Ins, we provide high-quality security camera installation services to homes and businesses that are designed to make daily life safe and comfortable for all. Your family's safety is a must. Just give us a call today at 1-888-870-7459 or text 1-631-522-3232 to receive 25% off on our services. Our experts will be at your property on time with security solutions that will protect your family, your home, or businesses 24/7. See before you go. See before you expose yourself. Do not wait. Call us at 1-888-870-7459 or visit our website at www.techens.com. Nou remèsye w yon fwa ankò lefèt ke ou rete branche sou chanèl la. Nou remèsye w pou pasyans ou. E n ap di w ke ou branche sou emisyon pa w la, Soyez le maître de vous-même. E nou toujou di sa, tout moun vle mèt tèt yo, an kèlke sòt. Se sa k fè nou pran lari chak jou, n al travay, n al lekòl, nou fè tout kalite mouvman yon fason pou nou kapab gen libète an kèlke sòt. Dèfwa li kapab yon libète ekonomik, yon libète edikativ, pou debarase w de linyorans. Chak moun ap chèche yon libète kèlkonk. Men libète ke n ap pale w nou menm nan emisyon sa a, se pa yon libète endividyèl, paske nou toujou di sa, la liberté n'est pas individuelle, la liberté est collective. Sa vle di, si w vrèman bezwen lib, ou dwe travay avèk tout anviwònman w pou tout moun ki nan anviwònman w lib. Otreman, w ap kreye jalouzi, ap gen pwoblèm. E se sa ki mete n nan sitiyasyon sa a nou ye jodi a, paske gen anpil moun ki chèche libète ekonomik yo pou yo rich, pandan ke y ap, yon pakèt moun ap soufri nan menm anviwònman ke y ap viv la. Moun sa yo, y ap vin fristre an kèlke sòt, e y ap leve kont ou. Se sa ki rive, men si nou travay ansanm pou nou gen yon libète, nou kwè ke l ap amelyore lavi tout moun e w ap viv plis an pè. E m ap di nou ke nou menm Ayisyen, nou gen anpil enmi nan mond lan. Pou m pa di nou pa gen zanmi nan mond lan. Si nou gen yon zanmi, yon peyi ki zanmi nou vre, nou poko konnen l, oubyen nou poko fè alyans ansanm avè l. Men tout peyi ke nou fè alyans ansanm avè yo, nou pap di nou fè alyans ansanm avè yo, paske se pa chwa nou pou yo alye nou, e m pa konsidere kòm alye nou tou, paske yon moun ki alye w oubyen yon peyi ki alye w, l ap travay de konsè avè w pou avansman w, avansman l nan enterè nou tou lè de. Men lè yon peyi vini l ap pran avantaj sou ou, li pa alye w. E se sa k fè m pa ka di nou gen pyès peyi alye nan mond lan. Nou pa gen zanmi nan mond lan. Epi lè w pa gen zanmi, ou gen yon eksè ke w dwe fè, paske w poukont ou. E kòmsi w ap mennen yon batay, ou poukont ou nan batay sa a. Lè sa a, ou gen yon eksè ke w dwe fè ke pyès lòt advèsè pa fè. E m raple m mwen t ap li nan yon liv yon psikològ ekri, li t ap rakonte yon istwa kote ke yon jèn fi ki gen yon andikap, depi l fèt, li andikape. Men ou konnen lè yon timoun andikape, paran l toujou gen yon santiman oubyen yon sansibilite an patikilyè pou timoun nan, paske li, konprann, li andikape konparativman avèk lòt timoun yo. Men papa l te renmen l anpil, papa l te toujou ap chouchoute l kòm yon bebe. Tout sa l vle, papa l sipòte l ladan. Yon lè gen yon konkou k ap fèt, ki pral fèt nan zòn nan, li di papa l li vle patisipe nan konkou a. Men papa l konnen ke li pa gen abilite pou l patisipe nan konkou a oubyen pou l reyisi nan konpetisyon an. Se yon konpetisyon fizik e li gen de andikap fizik. So, papa l, men pou sipòte l, papa l akonpanye l, enskri l, eksetera, l al patisipe nan konpetisyon an. E li rive nan konpetisyon an, li rive genyen. Lè l vini, l ap di papa l ke li genyen nan konpetisyon an. E papa l reyalize ke l genyen. Men papa l gade l avèk yon lapèn. Men li menm nan rega papa a, li santi papa a gen yon konpasyon pou li. Papa a genlè panse ke menm konpasyon li gen pou li a, moun ki t ap òganize konkou yo te genyen l tou, yo genlè te ba l devan. Li di papa l, non, yo pa t ban m devan. Lefè ke m konnen ke m gen yon andikap, m pa menm jan avèk tout lòt moun yo, m fè yon eksè anplis, m met plis enèji deyò ke tout lòt moun yo. Sa nou vle di pa la? Nou vle di lè w gen yon pwoblèm, ou nan yon sitiyasyon difisil, ou poukont ou, ou oblije fè sa tout lòt moun yo pa fè. Se sa k fè nou toujou di, gen nan sitiyasyon w ye, lè moun ap pran plezi yo, ou pa ka pran plezi w. Lè moun ap dòmi, fòk zye w klè ou menm. Dòmi ou menm, fòk zye w toujou klè. Ou rete dòmi ta, ou leve bonè. Paske ou an difikilte, ou nan yon sitiyasyon difisil, ou oblije fè yon aksyon ke pyès lòt moun pa fè. Se ensi sitiyasyon nou an Ayiti, pou sitiyasyon ke n ap travèse la nan peyi Dayiti, nou sipoze fè yon sakrifis. Chak Ayisyen dwe fè yon sakrifis. Sakrifis vle di w fè yon bagay ki koute trè chè, yon bagay ke w pa ta dwe fè dans l'ordinaire. Se sa k fè n ap di w ane sa pral chanje, nou bezwen pran yon desizyon. E kèlkeswa moun ke w ye a, depi w konnen w se Ayisyen, paske kèlkeswa fason peyi Dayiti ye, nou menm Ayisyen nou toujou fyè tout kote nou pase pou nou di nou se Ayisyen. Se trè ra Ayisyen w kapab wè ki pa fyè pou l di ke l se Ayisyen. E nan kèlkeswa sikonstans ke nou ye, kèlkeswa eta peyi nou ye, li pa retire fyète nou antanke Ayisyen. Sa se yon bagay mwen konnen. Donk sa vle di si w se yon Ayisyen ki fyè ke w se yon Ayisyen, ou gen dwa pa fyè de sitiyasyon peyi a, men w fyè ke w se yon Ayisyen, kèlkeswa klas ke w ta ye, si w nan boujwazi, si w se yon sitwayen nòmal, pèzib, si w se yon bandi, ou gen yon desizyon ou dwe konprann, ke w dwe pran ane sa. Se desizyon pou patisipe, ou menm pèsonèlman, nan chanjman peyi Dayiti. Se desizyon pou sakrifye tout sa w gen nan lespri w kòm fristrasyon, pou di ou bay tèt ou, premyèman, pou Ayiti ka an pè. Paske se youn nan bagay ki jwe nan avantaj tout enmi ke nou genyen, tout advèsè ke nou genyen. Ke byen ke yo pa aksepte, yo pa aksepte ke yo se advèsè, yo pa prezante devan nou antanke advèsè, yo prezante devan nou antanke zanmi. Et pourtant, ils ne sont que des adversaires. Paske y ap konbat nou, y ap met fè dezòd nan peyi nou, yo itilize nou pou yo fè dezòd. Sa vle di ke nou bezwen pran yon desizyon, premyèman pou nou fè lapè antre nou. Lapè antre nou nan tout sa n ap fè. Moun ki nan sosyo medya, nou bezwen fè lapè antre nou. Ayisyen ki nan peyi Dayiti, nou bezwen fè lapè antre nou. Ayisyen ki aletranje, nou bezwen fè lapè antre nou. Se youn nan pi gwo kado ke nou te ka fè peyi Dayiti. Retire tout fristrasyon nou genyen de lòt moun, de lòt ekip, pou nou fè lapè ansanm e pou nou ka chita sou yon tab pou nou travay. Si nou pa fè sa, nou p ap janm sòti nan sitiyasyon nou. Paske youn nan bagay ki jwe nan avantaj yon peyi advès, pa sèlman yon peyi advès, lè w nan yon batay, kèlkeswa jan advèsè a ta fèb, si l ka met divizyon nan mitan w, l ap defèt ou. N ap redi sa ankò, lè w nan yon batay, kèlkeswa jan advèsè ki anfas ou a ta fèb, depi l ka divize oubyen demobilize lame w la, li deja genyen. Sa vle di, se youn nan bagay ki pa jwe nan avantaj nou paske nou sòm demobilize antanke pèp. E se youn nan pi gwo zam ke yo itilize kont nou tou, se demobilizasyon an oubyen divizyon. Yo met youn anfas lòt. Yo mete zam nan men yon ekip. Yo met pouvwa nan men yon lòt ekip. Yo met lajan nan men yon lòt ekip. Yo simen yon lòt ekip nan povrete. Pou nou ka goumen. Si nou pa aksepte fè yon sakrifis, si nou pa aksepte fè yon sakrifis, nou p ap janm sòti. Kèlkeswa moun ki di y ap fè revolisyon, y ap goumen pou chanjman peyi Dayiti, li pa posib pou gon chanjman nan peyi Dayiti san nou tout nou pa fè yon sakrifis, nou pa sakrifye tèt nou, sakrifye ego nou, sakrifye fristrasyon nou, sakrifye tout sa nou gen anndan nou ki fè nou gen pwoblèm avèk yon lòt gwoup, pou nou youn aksepte lòt, lè fini pou nou chita ansanm. Li parèt enposib. Li parèt enposib paske yo mete yon bagay nan lespri nou depi nan Ginen, ti nèg pa vle wè nèg. Yo rakonte nou tout kalite istwa pou yo pwouve nou ke nou pa ka antann nou. M ap di w se pa vre. C'est un mensonge. Se yon mansonj. E si w al gade nan istwa pèp Izrayèl la, w ap wè konbyen nasyon ki fòme pèp Izrayèl la. Konbyen nasyon ki fòme l, konbyen lang yo pale, konbyen diferan kilti ke yo te genyen. Men yo pa gade l menm jan ansanm avèk nou, se sa ki fè yon diferans. Paske tout sa w ap fè nan lavi an, li depan de kòman w gade l, kòman w konprann li. Lè Izrayèl ap fonde, Jwif yo, nou kapab di Jwif yo, tout nasyon, tout moun ki sot nan diferan nasyon, yo wè se yon avantaj yo ye, li ye pou yo. Paske yo pral gen anpil moun ki pale diferan lang, anpil moun ki gen diferan kilti, diferan mantalite, diferan edikasyon. Lè yo met tout ansanm, y ap fè yon eksplozyon. Men yo pa t gade ke lefèt ke yo pa pale menm lang, menm jan yo te di nou yo pran esklav yo nan diferan tribi, nan diferan tribi, e vin fè nou pa ka antann nou. Non, yo pa gade l konsa. Sa depan de jan nou gade l. Ebyen, yo menm yo fè nou gade l jan nou gade l la pou nou ka vini nan sitiyasyon ke nou ye. Yo fè nou gade l pou nou konprann. Yo te pran yon pakèt Afriken nan diferan tribi. Lefèt ke nou pa pale menm lang, nou pa menm jan, nou te toujou nan goumen, ebyen, n ap kontinyèlman nan goumen. Li pa vre. Paske si nou fikse yon menm objektif, nou manifeste menm enterè, nou vle menm bagay, ebyen, kèlkeswa kantite lang ke nou te pale, kantite kilti ke nou te genyen, n ap antann nou pou nou reyalize de gran choz. Sa di, gon pakèt bagay yo chita ap met nan lespri nou, se yo menm ki mennen nou la, fòk nou debarase lespri nou. Se sa emisyon sa ap fè, pou l aprann nou gen yon nouvèl pwojeksyon du monde, yon nouvèl pwojeksyon de sa yo te entegre nan lespri w, swa nan lekòl, nan fanmi, legliz, eksetera, ki pral fè w gen yon nouvèl mantalite e ki pral chanje sitiyasyon nou. N ap di rete branche toutalè, n ap tounen pou n kontinye avèk emisyon pa w la, Soyez le maître de vous-même. Be the master of yourself. Mèsi le fè ke ou rete branche sou chanèl la toujou e ou swiv nou jiska la fen, sa fè anpil plèzi, sa pwouve nou yon pakèt bagay. E nou pa vle twò long, n ap eseye wè si n a fini sijè a osito ke posib. Men pou nou konkli, n ap di ke batay ke n ap pale a, Chanjman ke n ap pale a, diferans ke n ap pale a, oubyen transfòmasyon, kèlkeswa jan w ta vle rele l la, se yon bagay ki konsène tout Ayisyen. Ke w ap viv ann Ayiti, ke w ap viv aletranje, ou afekte pa pwoblèm peyi Dayiti. Lè yon bagay afekte w dirèkteman ou endirèkteman, ou konsène e ou gen pou responsabilite pou travay pou chanje sa. E kèlkeswa moun ki ann Ayiti la a, m pa bezwen konn kote w ye, nan ki klas ou ye, ki sòm kòb w ap fè, ou pa ka di pwoblèm peyi Dayiti a pa afekte w. Menm lè se ou menm k ap vann zam yo, li afekte w, paske w pa ka al nenpòt kote nan peyi a lè w vle, jan w vle. Ou pa ka al pran ti plezi w nan lanmè jan w vle, lè w vle. E kòmsi ou kreye pwòp prizon w. De menm ke moun ki gen zam nan men yo a, ou pa ka di ke w lib. Zam nan lanmen w se vre, w ap teworize moun se vre, w ap bay pwoblèm se vre, men w pa ka leve w al kote w vle, jan w vle. Ensi ke moun ki pa nan anyen ditou, ki vle evakye nan aktivite yo pou yo fè ti biznis yo, pou yo pran swen pitit yo, yo afekte paske yo pa ka sòti nan lari. Gwo jou fèt sa yo, men moun yo pa ka sòti nan lari. Timoun yo, elèv lekòl yo, yo afekte paske yo pa ka al lekòl. E menm lè y ale, kondisyon yo pa reyini pou yo aprann. Moun k ap travay yo nan lopital, lekòl, nan biwo leta yo, li afekte nou. Moun k ap viv aletranje yo, li afekte nou paske nou pa ka al nan peyi nou. M kwè ke majorite Ayisyen renmen al pase ti vakans ann Ayiti, pou y al nan ti plaj yo, pou y al wè fanmi yo, pou y al pase tan avèk zanmi yo. Men nou pa ka fè sa. Sa vle di nous sommes tous concernés de ce problème. So, nou tout afekte pa pwoblèm ki genyen an. Sa vle di nou tout gon bagay pou nou fè. Donk ane sa a ki pral vini an, se yon ane desiziv ke li ye, ke tout Ayisyen endistenkteman dwe pran yon desizyon. Tout Ayisyen endistenkteman dwe pran desizyon sa a pou yo patisipe nan chanjman peyi Dayiti, pou yo jwe wòl pa yo a, pou yo poze grenn blòk pa yo a. Si se zam ki nan men w, ou gen pou responsabilite pou depoze l. Si se ou menm k ap vann zam yo, ou gen pou responsabilite pou sispann. Si w nan gouvèneman an, ou sipòte jan daktivite sa yo, ou tolere yo oubyen ou patisipe ladan l, ou gen pou responsabilite pou sispann. Chak moun gon responsabilite pou nou pran. Paske si nou pa pran l, pa gen nou youn k ap janm anpè. E aktyèlman la, pa gon moun, pa gon grenn Ayisyen ki ka di ke l anpè. Paske, ann sipoze ke se etranje a ki dèyè tout bagay sa yo. Men se nou menm ki devan antanke gouvèneman, bandi, eksetera, se nou menm yo met devan. Men, si nou pa ka viv nan peyi Dayiti, ki kote n ap viv? Paske fòk nou gade pou nou yon pakèt moun ki te konn ap fè anpil lajan ann Ayiti. Mesye yo, lè yo vle, yo pase men yo pran w, yo arete w. Sa vle di, kèlkeswa aktivite ke w ye, ou sou kontwòl yo, kan yo fin sèvi avè w, y ap pase men yo pran w, yo fini ansanm avè w. E pa gen moun ki vle fini. Ebyen, pou nou pa fini ansanm, nou dwe travay ansanm. Nou dwe met men ansanm pou nou chanje peyi Dayiti. Paske se peyi nou ke l ye. Ke w bandi, ke w nan gouvèneman, ke w nan klas boujwaz, ke w nan klas mas, ke w nan kèlkeswa klas ou ye a, ou nan peyi Dayiti, peyi Dayiti se peyi pa w. Donk sa vle di ke nou gon bagay ke nou dwe fè. Paske moun yo pa kapab ankò. Moun yo pa kapab ankò. Pa gen vi nan peyi Dayiti. Moun ap mouri chak jou, se pa bal ki tiye moun. Men se strès, pè k ap tiye moun yo. Kòman nou konprann ke n ap viv nan yon peyi, pwòp pèp nou, e majorite moun ki mouri yo se moun ki pa nan anyen ditou. Moun ki jis vle al nan lari a, ki al chèche lavi yo. Moun sa yo pa menm bezwen gouvèneman n ap pale a. Se sèl sa yo bezwen, yo bezwen mwayen pou yo sikile nan peyi a pou y al chèche lavi yo, paske yo pa janm benefisye anyen de gouvèneman. Se yo menm k ap pran swen tèt yo, se yo ki bay tèt yo sa yo bezwen, se yo ki ta prè pou yo menm bay tèt yo sekirite. Men nivo densekirite sa depase yo. Donk sa vle di, moun ki koz ensekirite yo, nou gen pou responsabilite pou nou sispann nan ane sa k ap vin la. Paske li pa bon pou pèsòn. E jan nou gade l la, menm moun k ap kouri al nan lòt peyi, y ap choute yo, y ap kouri dèyè yo, y ap pèsekite yo. Sa vle di nou pa gen anyen nou ka fè ke goumen. Goumen avèk tout moun ki anpeche nou avanse. Goumen avèk tout moun ki mete nou dan lensekirite. Goumen avèk tout moun ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye a. E kèlkeswa moun nan, blan, nwa, boujwa, pòv, bandi, depi w kontribye pou mete nou nan ensekirite, ou anfas nou, menm jan Desalin te di l lan. Si w vle kontinye esklav blan yo, mete nou deyò. Men si w vle, paske li vle, nou vle viv, se fonksyone avèk moun ki brav. Lè w esklav, ou pa brav. Ou pa brav. Yo ka ba w yon zam ou kenbe l nan men w, w ap fè, w ap teworize moun, men sa pa vle di ke w brav pou otan. Bravte a li pa sòti nan jan de tèrè ke w ap simen, li sòti nan lè w kanpe anfas yon moun oubyen yon gwoup moun ki vle manipile w, pou kontwole pwòp tèt ou, pou pa kite moun manipile w, se lè sa w brav. Ou pa brav, se pa sèlman lè w atake moun, men se lè ou anpeche moun fè w fè sa w pa dwe fè, sa w pa vle fè, sa w pa ta sipoze fè. M konprann ke sitiyasyon yo difisil, m konprann ke nou fè anpil move eksperyans, men nou pa diferan de moun ki fè nou fè move eksperyans yo, si nou menm n ap fè pèp la fè movèz eksperyans ke l ap fè la a. Yon eksperyans ke timoun yo p ap janm bliye. M pa kwè se yon fyète pou se nan kondisyon sa a pou yon moun make listwa. M pa kwè sa. M panse li t ap pi yon fyète si w ta make listwa antanke yon ewo ki prè pou defann pèp ou, ki prè pou kanpe anfas tout etranje ki met pye sou tè w la, sou tèritwa w la, jan Desalin te di l lan, pou konbat yo, ou pa dwe al rejwenn yo pou teworize pèp la. Ou dwe konbat tout etranje ki met pye yo sou tèritwa w la. Tout etranje ki vin fè enjerans nan politik ou, nan peyi w. Ou dwe konbat yo. E a tou pri. Si w se yon Ayisyen konsekan, yon Ayisyen tout bon, yon Ayisyen vrèman jan nou panse l la, jan nou vle kwè l la, ki gen san Desalin nan nou, non. Nou la pou nou konbat moun ki vin detwi peyi nou, men pa pou nou kontribye nan destriksyon peyi nou. Sa di, ane sa a, gen yon gwo desizyon ki dwe pran. E se desizyon ki dwe pran pa tout Ayisyen nèt. Nan kèlkeswa klas ou ye a, nan kèlkeswa peyi w ap viv la, kèlkeswa kote w ye a, timoun kou granmoun, jèn, nou gen yon desizyon pou nou pran, yon desizyon ke nou poko janm pran, ki pral fè nou gen yon Ayiti ke nou poko janm genyen. Nou sonje Ayiti ke nou te genyen, la perle des Antilles, Ayiti kote ke dlo ap koule sodo, bèl lanmè, bèl plaj, bèl plas piblik. Nou sonje Ayiti sa a. Men se pa moun deyò ki detwi l, se nou menm ki detwi l. Moun deyò ka met men ladan l, men yo pa detwi l a men yo. Se nou menm ki detwi l a men nou. Ebyen, si se nou menm ki detwi l a men nou, se nou ki dwe pran desizyon pou tout bagay kanpe. Yon nouvèl ane, yon nouvèl Ayiti. Mèsi anpil, se te zanmi pa w, Woodly Bien-Aimé. Ke nou vle l, ke nou pa vle l, nou se Ayisyen avèk Ayisyen. Nous sommes des frères haïtiens. Se sa. Etranje a, yo rekonèt pou yo defann peyi yo, pou yo defann nasyon yo, pou yo defann konpatriyòt yo. Yo p ap fè sa n ap fè a la. Yo p ap fè l. Pa gon peyi blan w ap wè sa k ap fèt ann Ayiti a la ap fèt. E nou di w sa deja. Nou tèlman gen ènmi, nou ta sipoze prè pou nou fè anpil sakrifis pou nou rete avèk tèt leve devan ènmi yo. Yo tèlman pale nou mal. Yo tèlman klase nou mal. Nan klas peyi ki pi pòv, ki gen plis mizè, pandansetan y ap vòlè tout sa nou genyen pou y al anrichi tèt yo. Kèl enjistis! Ebyen, nou kontribye ladan l tou. Nou patisipe ladan l tou. Nou vin yon advèsè pou peyi a tou. Nou vin yon ènmi pwòp peyi nou. Ki pou mwen konplètman ensanse. Konplètman ensanse. Donk, se te yon plezi, yon fwa ankò. Mèsi anpil avèk tout moun ki t ap swiv nou. Mèsi avèk tout moun ki pataje videyo a. Mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Nou mande pou tout moun abòne avèk chanèl sa. Tout Ayisyen konsekan, abòne avèk chanèl la pou nou ka fè vwa nou rive le pli lwen ke posib. Pa nan zòrèy etranje, men nan zòrèy Ayisyen. Paske anpil moun konprann ke se al pale nan zòrèy etranje k ap rezoud pwoblèm nou yo. Non, se pale nan zòrèy Ayisyen k ap rezoud pwoblèm nou. Abòne avèk chanèl la pou nou ka fè pawòl sa yo rive nan zòrèy Ayisyen nan tout kwen monn. Paske nou gen Ayisyen konsekan deyò. Ayisyen ke Leta envesti nan yo pou yo fè etid san peye nan inivèsite, men y al bay konesans yo kay blan. Y al pran imilyasyon avèk tout konesans ke yo fin pran, yo fin pran an Ayiti. Tout envestisman ke Leta fè nan yo an Ayiti, y al pran imilyasyon nan men blan avè l. Lè fini, y al sèvi l, y al mete l o sèvis peyi etranje. Ann chèche yon jan pou nou eseye na retounen tout resous sa yo an Ayiti. Moun yo bezwen vin nan peyi yo. Yo renmen peyi yo. Kè yo nan peyi yo. Lespri yo nan peyi yo. Men se kò yo ki nan peyi blan ke blan ap fini avè yo. Donk, yon ti chans pou Ayiti. Nan nouvèl ane sa a, pou yon nouvèl Ayiti. Mèsi, a la pwochèn.